Nèg ki pa jènjan depi l leve nan maten se yon sèl tip de mesaj pou l ap ekri fanm. Se salut boo, bonjour bby, kòman w ye amour, yow! Tip de mesaj sa yo gade, yo twò kouran frè. Konprann depi w gon fanm ou wè l merite bèl pawòl, bèl ti mesaj bonjour, se just lage yo nan kòlèt li, m garanti w depi w pa fè l, nèg ki ka fè l la, gade, l ap mete w sou bouda w frè. Mesye n konn sa l ye deja, m pa vin fè pale anpil men si w wè ti fanm nan merite mesaj bonjour a lè w fenk leve nan maten, m pa di w al voye l chak jou, nan yon moman ke l pa t panse ou ka just di l yon bagay konsa. Depi m santi m tris, ou se sèl wout ke m vle mache ladan l. Koz ou se senbòl kè kontan m bby. E ou se sèl moman ke m vle viv, koz ou pote lajwa nan kè m. Se tout rezon sa yo k koz mwen enpasyan pou m konn kijan w leve maten an. Bonne journée mon inséparable trésor. Se pa lòt kote ke nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alpha, man. Si w gen PayPal oubyen kat de kredi, just klike sou lyen sa wap gade sou pwofil lan la pou w ka achte l. Si se Ayiti w ye, just kontakte m sou nimewo sa, 3 47 468 14 78 oubyen 509 48 46 16 38 pou achte liv sa byen rapid baz.